Hello mes amours, kòman nou ye, nou tout anfòm? Jodi a m vote yon videyo pou nou k ap itil nou anpil. Nou konnen gen dèfwa nou konn gen kèk foto, kèk imaj nou konn pataje avèk yon moun sou WhatsApp, epi moun sa pafwa li konn itilize imaj sa pou li fè nou mechanste. Ebyen jodi a mwen pote yon videyo pou nou kote ke lè nou gen yon imaj nou pataje avèk yon moun, ebyen moun sa li gen aksè pou li ouvri imaj sa yon sèl fwa. Non sèlman li gen aksè pou l ouvri imaj la yon sèl fwa, e apre sa li p ap ni rete nan galeri l e l p ap ka pataje l a pèsòn, ni p ap jwenn li. L ap sèlman kapab ouvri l kote ke w voye l ba li a, men apre sa l p ap ka fè anyen avè l. An nou swiv ansanm avè m. Nou ap ouvri WhatsApp nou. N ap ouvri yon paj kèlkonk moun n ap voye imaj la bay la. Apre sa, nou ap klike sou ti kamera nou wè anba a. Lè nou fin klike sou ti kamera nou wè anba a, nou ap chwazi yon imaj kèlkonk. N ap chwazi yon imaj. Mwen chwazi youn. Apre sa, n ap gade pa anba, n ap wè yon ti wonn ki gen yon ti 1 ladan l. N ap jis klike ladan l. Apre sa, n ap fè anvwaye, n ap voye l ale. Foto a ale. Ou wè jan foto a ale a? Ou wè jan ke li parèt? Li annik parèt avèk ti sèk lan ladan l, avèk 1 an, epi tou foto a ale. Ebyen foto sa a, ou voye bay moun nan, moun nan ap ouvri l, l ap gen aksè pou l ouvri l, pou l gade l pou moman ke ou voye l ba li a. Men apre sa, li p ap gen chans pou l wè foto sa a ankò, e l p ap ni gen chans pou l pataje l a pèsòn. E li p ap rete sovgade l, li p ap rete sovgade nan galeri l. Se trè senp. M panse videyo sa ap itil ou. Se te zanmi w Mackensia ki te pote ti videyo sa pou nou. M ap toujou konseye nou, toujou abòne avèk chanèl la yon fason lè m lage yon bagay pou nou kapab toujou wè l. Pa bliye peze ti klòch notifikasyon an. Bye bye!